Bonswa tout moun. Donk, jodi a se premye janvye 2023. Nou swete chak moun yon bòn ane 2023, lasante e yon bon konba pou tout Ayisyen. Donk, jodi a nou pote pou ou kèlke imaj an panorama e pou n montre w de resous natirèl ke nou genyen an Ayiti. Donk, resous sa yo, yo pa rantre anyen nan bidjè leta, pou n di byen otorite yo neglije resous sa yo. Kontrèman a lòt peyi ki ap ankadre resous ke yo genyen e ki pèmèt ke resous sa yo kontribiye nan bidjè peyi a, nan rantre peyi a, sa n te ka di rantre anyèl peyi a. Men an Ayiti, se moun k al pran plezi yo lè w vle, pa gen anyen sa rantre nan bidjè leta a. Donk, w ap gade imaj sa yo, ke lanati li menm li montre w ke l se yon bagay ki egzanplè, ke li fè sa l vle, li kreye bote pou l pèmèt ke nati la li toujou rete bèl. E kontrèman a peyi etranje, leta yo, yo striktire sa yo genyen kòm resous natirèl. La n ap gade Basen Ble, nou wè se blan k ap pran plezi ladan yo. Donk pou yo, se de bagay ki ekstraòdinè, men pou nou menm an Ayiti, se yon bagay ki senp, paske leta li pa kreye estrikti pou pèmèt ke resous natirèl sa yo, yo rantre lajan. Donk Brezil, ou pral gade la nan yon imaj ki genyen yon, sa n rele yon chute d'eau, ke yo rele Cataratas de Iguaçu. Chute d'eau sa, m pral montre w kote an 2014, li te rantre 700 milyon reais. Donk 700 milyon reais, se deja yon bon lajan pou kòmanse fè kèk bagay nan devlòpman yon peyi. Poutan, an Ayiti, nou te gen dwa pa ka rantre 700 milyon goud, men nou te ka rantre 7 milyon, nou te ka rantre menm pi piti. Men, se de resous ki rete ap gaspiye, se de bote natirèl san parèy ke nou menm nou pa ka benefisye anyen de yo. La w ap gade Palè Sans Souci. Donk, yon imaj ki fèt sou tèt yon mòn e ki se yon bagay ekstraòdinè, yon achitekti ekstraòdinè. Men, se pa bagay ki rantre ankenn lajan pou Leta pa rapò avèk mank de estrikti otorite nou yo. Donk, si w se Ayisyen, ou pa ka pa konn wè imaj sa. Donk, si w se Ayisyen, w ap konnen konsekans yon imaj konsa genyen nan je yon popilasyon oubyen nan je tout moun k ap gade l. Donk la, nou pral montre w Cataratas de Iguaçu, donk ki se yon bote natirèl ekstraòdinè. Men Leta Brezil, li ankadre l, li striktire l. La w ap gade kote moun k al gade l yo, yo gon kote yo kanpe, donk ki pèmèt ke yo kapab viv tout sa k ap pase yo. Men, apre yo tounen lakay yo, yo depanse ti kòb yo, manje, fè tout bagay, bwè, apre pran plezi w, apre tounen lakay ou. E Leta li menm l ap rantre lajan. Donk nou ap kite w enjoy videyo a, e nan fen videyo a, nou pote pou ou yon ti tèks ke nou tire de yon jounal isi Brezil, donk ki montre w ke Cataratas de Iguaçu, kòman li rantre lajan e kantite vizitè ki vizite li chak ane. Mèsi paske w te gade videyo a. À la prochaine.